Hello, salut, honneur. My name is Marie Fouché. Today's book on Marika's bookshelf is based on It Looks Like Spilt Milk by Charles Shaw, published in 1988. A mystery book for young children, presents a continuously changing white shape silhouetted against a blue background that challenges them to guess what it is. Unfortunately, we switched the colors. They are blue on white in my Creole version. Let's listen to the Creole story. Li pòtre de goutlèt. Marika Roumen, an jen 1993. Gen de lè li pòtre yon degoutlèt, men se pa degoutlèt li ye. Gen de lè li pòtre yon gato, men se pa yon gato li ye. Gen de lè li pòtre yon lapen, men se pa yon lapen li ye. Gen de lè li pòtre yon mouton, men se pa yon mouton li ye. Gen de lè li pòtre yon kokonèt krèm, kònèt krèm, men se pa yon kònèt krèm li ye. Gen de lè li pòtre yon ekirèy, men se pa yon ekirèy li ye. Gen de lè li pòtre yon pyebwa, men se pa yon pyebwa li ye. Gen de lè li pòtre yon gan, men se pa yon gan li ye. Gen de lè li pòtre yon zwazo, men se pa yon zwazo li ye. Gen de lè li pòtre yon frize, men se pa yon frize li ye. Gen de lè li pòtre yon flè, men se pa yon flè li ye. Gen de lè li pòtre yon zanj, men se pa yon zanj li ye. Gen de lè li pòtre yon kochon, men se pa yon kochon li ye. Gen de lè li pòtre yon degoutlèt, men se pa yon degoutlèt li ye, se yon nyaj nan syèl la li ye. Degout vle di yon tak, yon gout. Sa w panse de istwa sa a? Mwen swete ou te apresye li, retounen pou yon lòt istwa. N a wè.